Mezanmi, n ap viv nan yon peyi ou soti la ou wè jenn gason kouche tou long atè. Èske nou ka viv nan yon peyi konsa? Bon, ou wè ou menm ki gen jenn gason lakay ou pa mache sou lòd ou, bon, ou pa konn kisa ou dwe fè avè l. Kote Eldon? Mwen Eldon menm, menm dat m ap rele w, kote w ye la toujou? Se sa k fè w wè peyi a jan l ye a wi, nou pa gen respè pou granmoun. Si m pa t ap priye pou nou, m pa t levanjil, nou pa konn ki kote n t ap ye lè konsa. Maten an m pase l, woy, m pa ka pale bagay sa. Mwen wè yon jenn gason kouche tou long atè a. Ah, m leve, m leve, m vin kote w papa, ann pale non. Bon m di w ti bagay tande Elton. Ou konnen m renmen w anpil. Wi, m konnen sa. Malgre w pa sanble avè m, ou sanble a manman w. Men e pitit mwen manman w di m ou ye, pa vre? Ah, e pitit ou m ye papa. Ah, ou pa sanble avè m Elton monchè, ou pa sanble avè m. Ah, papa, m pa Ou pa sanble, lòt fwa w la k sanble avè m monchè, ou pa sanble avè m. Manman w swadizan di ou se pitit mwen. Mwen menm m pa gen pwoblèm, m renmen nou anpil. Men w konn sa k genyen Elton? Lari a pa bon tande. Wi papa, nou konnen sa. Nou konn lari a pa bon. M ta renmen w priye menm jan avèk papa w tande. Li pa fè sa. Si w wè lòt fwa la li menm li lage kò l nan vagabon, ou menm fè menm chemen avèk papa w tande. Malgre w pa sanble avè l men se pitit mwen w ye. Wi papa. Ou tande sa m di w la? Wi. E san manman w ki plis pase san pa m, ki fè w gen koulè manman w, ou konprann sa m vle di w la? Men se pitit mwen w ye tande. Wi papa. E Wi papa. si w pa vle konprann mwen, w ap konprann mwen jan pou w konprann mwen an tande. M konprann wi papa, m konprann. Paske m renmen nou anpil. Mwen se yon predikatè mwen ye, m pa ta renmen pitit mwen lage kò l nan nenpòt tenten. Wi papa, n ap fè sa, n ap priye anpil, nou pral legliz pou n pa tonbe nan sa ki pa sa. Paske nou menm k ap sèvi Bondye, nou se limyè pou deyò a, tande. Wi papa. Èske w tande sa m di w la? Wi. Yo toujou di pitit pastè pa janm bon. Li toujou soti vakabon. Mwen menm m toujou, m ta vle pou pa m yo soti bon, tande. Mwen papa m bon, m pa konnen pou lòt la. Ou si ke w bon? Wi. Anben gen yon lè k ap rive men lè sa m ap konnen si w bon, tande. Non m bon. Ou tande sa m di w la? Se lè m sot avè w, m al nan misyon avè w, epi kote ki gen anpil dyab pou m wè èske pitit gason m nan bon vre. N ap priye pou sa. Tande? Nou gen pou n al Lèzanglè nan misyon. Wi, nou gen pou n al Lèzanglè nan misyon. Kote gen anpil dyab. M kwè nan ou wi. M ap priye. Pa gen pwoblèm. Priye menm jan avèk papa w, tande. Wi, papa. Paske nou gen pou nou al fè anpil travay pou Bondye. Wi. Paske m te nan mande Bondye pou l ban m yon pitit gason ki menm jan avè m. Ah, ou jwenn, ou resi jwenn li, papa. Ou si? Wi. Pa gen pwoblèm pitit gason. Ou fè m renmen w plis. Ou fè m renmen w plis. Enben, sa w konnen k pase? M gen ti bèf yo dèyè a, m gen mal wè yo. E lè frè w la vin la, preche l levanjil tou tande. Wi, m ap fè sa papa. Preche l levanjil paske menm bagay la m ap fè a se li menm w ap fè tou. Wi. Ou tande sa m di w la? M pral wè ti bèf yo, m gen ti kabrit dèyè a. M pral wè ti bèf yo, ti bèf yo pa manje depi avan yè tande. Ebyen ok papa, m fè sa. Ebyen pa gen pwoblèm tande. Wi papa. Ok. Wi. Tout sa papa m di yo enpòtan wi. Pou m ta foure pye m pi fon nan levanjil. Kisa pou m ta fè? Pou m ta foure pye m pi fon nan levanjil, epi fò m ta pale avèk frè m nan tou. Paske misye li menm, bon m pa ka konprann li. Kèt m ap tann li vini la fò m pale avè l paske papa m gentan vire tèt mwen la wi. Konprann? Levanjil la se pi bon bagay li ye. Ah m pral priye anpil wi paske pou lanmou papa m gentan gen pou mwen la. E premye papa mwen k renmen pitit li konsa wi. Lè frè m nan vini fò m ta pale avè l wi. Kèt. Byen lwen mwen te pèdi Jezi t ap chèche m se sou zepòl li te pote. A depi lè m vini la m pa wè timoun yo. Fò m ta pale ansanm avè yo wi paske depi piti se avè m yo ye. Fò m ta eksplike yo reyalite lavi a. Byen ke yo di pitit moun se byen yon bò ki tonbo men paske kanmenm ya gen rekonesans. Dada! Liline! Vini m pale nou. Bonswa tati. Mèsi Bonswa tati. Kòman nou ye? M wè vizaj nou yon ti jan. Sa nou gen? Nou pa manje? Nou manje? Ok, kidonk m te jis rele nou pou m fè yon ti pale ansanm avè nou paske ou konnen depi piti se ansanm avè m ke nou ye. Kidonk, m ap konseye nou, m ap vle ban nou kèk ti konsèy. Èske nou vle tande? Wi. Ok, men sa m ap di nou. sanble si m pa t gen timoun sa yo. Kote moun ki pa ka itil tèt yo anyen an. E kòb kay la m vin dèyè madam. Konsa menm madam. M pa konn sa w ap vin di m nan non. Hey madam. Kòb kay la, granm maten sa, an kounye a gon lè, gon jou pou moun vin dèyè kòb. Kòb kay la m vin dèyè twòp jou moute. Ou vin la, ou pa menm salye m, ou pa menm. Nan ki peyi salitasyon m te ansanm avè w? Konsa yo te edike w? M pa konnen non, jodi a m pa konnen, w ap tou ban mwen l depi jodi an. Kòb kay la m vin dèyè, men gwosè dèyè w, chak jou yon nèg ap poste w, chak jou ou nan tout lari lè fini menm kòb kay ou pa ka bay. Konsa menm pou reyaji. Mwen ki fè dèyè w vin lakay moun, vin bat moun sou tèt kay yo ankò. Sa w itil menm? Poukisa w gen dèyè sa? Al nan lari an. Sa vle di paske m gen lan pou m oblije vann kò m. Al nan lari an, m pa konnen, al nan lari an, chache yon nèg ki pou. M pa, lè fini, sa e vi pri pou w ap bay. Al nan lari an, chache yon nèg pou l ba w kòb kay la, kòb kay mwen m vin dèyè. Madam, pa. Lè fini nou pa t gen kòb, nou pa t gen kòb, poukisa nou te vin nan kay mwen an? Ou pa oblije antre nan vi prive m non. Nou pat gen kòb poukisa nou te vini? Nou pat ka di nou nou pap kapab, nou pat ka dòmi nan lari an, gen anba tou wi. Timoun yo tou lèd vin sal kay mwen pou granmesi. E pa menm peye nap peye. On bèl fanm ou ye ou menm. Alèz. Lè fini m pa nan tout bagay sa yo ansanm avèw. Banm kòb kay mwen. Madam, wa retounen aprè, paske kounye a m poko gen kòb la. Pa gen retounen. M te vini deja w te di m retounen jodi an m retounen banm kòb kay mwen. Wa pran m nan plas kòb la, m di w m poko gen kòb kounye a. Sa pa enposib non pou m pran w nan plas la. Banm kòb kay la. Talè, mwen fò pa limena? Wi m limena paske m gen kay pou m dòmi ou menm e nan lari w t ap dòmi. Kay la k fò limena? Si w pa t rankontre avè m ou t ap toujou anba pon an toujou. Waw. Lè fini dat w ap pran nèg. Kisa w regle pou ou? Anyen serye. Se pa vre? Banm kòb kay la, fè vit. Lè fini m pa ka kanpe la ankò, m pa ka kanpe kay mwen li ye. Chè banm di w ti pawòl. Kwa? Ou wè jodi, ou pa konn demen. Ou konprann sa m di w lan? Pa paske w gen de twa pyès kay jodi an, ou panse ke ou plis ke mwen. Tande sa m di w lan ankò? Men kounye a, men y ap fè m lamora sou tèt kay mwen ankò. Ou wè jodi an ou posede sa? Cheri. Kijan m aji? Kisa, ou bezwen tou deyò depi jodi an ou menm? Ou pa gen kè ou menm? Kè pou kisa? Ou pa gen kè? Kè pou kisa? E redi m te redi pou m te fè yo wi. Ou menm tou ou pa gen kè pou wè w chak jou m ap mache pou kòb kay mwen. Ou pa gen kè tou menm. Ou pa ka pran yon ti pasyans? Pasyans mwen bout. Fè vit. Kòb kay la. M pa konnen si e depi jodi an n ap ban kay mwen oubyen m pa konnen sa w pral fè w ap tou chache yon moun depi jodi an. Ban m kòb kay mwen. Kay la bout, pasyans tou bout, nèspa? Alèz. Ou pa ka pran yon ti pasyans? M pa ka pran pasyans ankò. M ap kòmanse rele anmwey m fè vwazinaj yo vin fò ban m kòb kay mwen an. Bon dayè m nan zòn nan depi lontan. Ou menm ou fenk vini m pa konn kote w sòti, m pa konn kiyès ki espedye w la. Ou vin nan kay mwen ou pa vle peye m. At gen. Chita fè figi w di sou moun, mache, pran moun sa, pran moun sa. Figi m an figi w sa k pi di. Sou Oh. M ap kòmanse fè bri pou nou la. Poukisa w pa ale pito? Al kibò? Lakay mwen m ye la. Ou genlè bliye sa. Lakay mwen m ye. Ok, lakay mwen m ye. E wout pou ban m kay mwen kounya la. Yon ti pasyans. Kisa sa ap retire sou ou? Ou pa santi m pran twòp pasyans pou ou? Ou pa wè sa? Wè, dènye jou e demen si tu veux. Wè vini m vini m pa jwenn li, la m ap nan gwo zen ansanm avè w ok. Lè fini si w pa vle peye m m ap fè w peye m jan w vle a. Babay. Bondye. Baby pou m di w. Mwen pral li deyò a. Ret kote w la tann ti mwen silvouplè. M oblije ap pran tout desepsyon sa yo pou yon kòb kay. Non tati, pa kriye. Pa kriye. Tann madanm vini. Men pa genyen, kòman l pral fè ban mwen l? Ou imajine w pou y ap vin fè m desepsyon poutèt yon kòb kay? Sa pa fèt! Kriye fè yon ti silans. Pou m ta konsole m, fò m ta wè ki kote kòb kay la ap soti. Men m pa gen okenn espwa. Men fè yon ti silans. Konsole w. Rete konsole w. Konsole w. Oh manman. Kilè sa? Pa ban mwen ti cheri pa gen anyen sou la. Ou konnen, mwen la m poko fè manje paske mwen gen kòb. Ah, cheri m grangou wi mwen. Men manman se chak tan wap di m ou grangou, grangou. M pa ba nèg yo, m pa jwenn anyen, m pa jwenn anyen anba. Sa vle di m pase tab. Sa k gen? An pasan, ou konnen se pitit mwen ye, fò m pale ansanm avè w. Gon ta de konsèy se mwen ki sipoze ba ou yo. Koz de stil ou ka koz anpil moun panse dwòl de ou. Imajine w, èske m ka mache tankou granmoun? Blòdè m ye manman. M pa di w mache tankou granmoun, men ou jan w ye a moun ap panse dwòl de ou, y ap panse otreman. Alòske ou pa de ce genre. Ok, bon, m konprann men. E sa m renmen avè w la, tèt ou di. Yo mèt ap pale ansanm avè w se kòmsi yo pa t janm di w anyen. Cheri, ok. Ou genlè pa nan ki peyi w ap viv. M konprann, men ok, kisa sa gade m yon moun ki panse yon bagay mal de mwen pandan se tan m konnen m pa sa? Ou pa konnen avèk ki nasyon w ap viv? Wi, wi, wi. Wi, men. Men kisa? Ok, imajine w, ok, yon moun ta swadizan panse ke swa m se yon bandi oubyen yon gang kòm jan yo di l, paske m gen cheve oubyen tou paske m gen zanno nan zòrèy mwen. Bon, sa se yo. Pa bliye ke se manman mwen ye. Cheri, je sais. Si m pale w, ou dwe tande m. Ok, manmi. Ok. M tande wi, men, ok, gade w, gade w. Gade w. A di mwen menm, m dwe bay, men ou menm, ou menm, ou pa pran stil granmoun menm non. Talè, m granmoun m ap pale w epi w oblije pase pran m tou? E pa pase m pase. Kòman pou m te ye la ankò? Non, non, non. E pa pase m pase pran w non cheri. Ok, men gade w pou wè. Kòman pou m te ye la ankò? Epi, mwen, imajine m lè m antre anndan an la. Ok, ou poko di m non si w gon nèg kèlkonk bagay paske m wè ou toujou klas, ou toujou bagay nan di m. E pa de sa m ap pale avè w non Marvens. M vle pou chanje stil ou. Ok, lè w chanje, m ap chanje. Depi w chanje, m ap chanje. Kòman lè m chanje w ap chanje tou an? Manman w ap rele sou kò mwen, fò m rele sou kò m tou. Rele sou kò, èske w wè m fè menm jan ansanm avè w? Hein? Rele sou kò w, rele sou kò w, èske w wè m menm jan ansanm avè w? Sa pou m fè la? Ou gason, men gade, gade. Ou pa wè tout zanmi yo konsa? Ou pa wè tout zanmi m yo konsa? Ou oblije gade sou zanmi w yo, se sa? Non, m pa oblije gade sou, men ok, imajine w m al bagay la, yo pral pran m pou mawozo wi. Yo pral pran m pou mawozo, sa vle di se sa pou fè w. Yo pral pran m pou jènjan, yo pral pran m pou jan obèje. Sa vle di w jènjan. Antouka, m gen yon bagay pou m di w wi. Manje, ok, ok, ban m kòb la. Ou gen kòb m al achte bagay. Se sa m rayi avè w la wi. Depi y ap pale avè w se lajan manje. Anyen w pa vo ankò. Ok, di m. Se pa manje. Bay mwen m grangou. Jodi an, dam nan te vin la. Li vin pale dwòl avè m poutèt kòb kay la. Kidonk, m pa wè sa pou m fè. Sa ban m pwoblèm. Men èske w pa pale avè l? Pale ansanm avè l pa itil anyen, paske tout tan n ap plede pale ansanm avèk moun nan, men jodi an l pale, fè moun pou mwen sou katye a, tout vwazinaj ap tande. Ou wè sa m konn di w la? Sa vle di, ou dwe chache yon moun ki pou ede w. Imajine w, mwen menm m pa kapab. Men ou menm tou, jan w ye a la, m fin pase mizè ansanm avè w. E kòmsi w pa t itil mwen anyen non. Manman, se pa sa. Imajine w, ok, ou toujou, èske ou reyalize w nan ki peyi n ap viv? Anfèt, ou te mèt fin lekòl. Nan ki peyi n ap viv, men ou ka kreye. Ok, a kisa m pral kreye a? Pa konnen, pa konnen sa. Anfèt, ou ka chache yon nèg ki pou ede w nan sans ke sa ki pou ede w avèk bezwen, paske mwen menm m pa kapab. Pa ban mwen li. Imajine w, ou gwo gra manman. Gwo gra, chita la, gwo gra, gwo gra. Sa vle di si toutfwa m pa ka reponn avèk bezwen yo, ou oblije chache yon moun, anfèt, ann di nou pa gen fanmi k ap ba nou. Anfèt, mwen menm m p ap travay. Ou vle m pran nèg? M pa vle w al pran nèg non men, men anfèt. Manman, ou konprann sa m vle di a byen. Enben, m te konte voye w. Ki kote? Se pa mwen k ap pale avè w? Oh, sa w ap voye m Brezil, Chili, Sèl ou sou Sendomeng. Sèl. M pa konprann ou menm. Ou di w ap voye m manmi an ale. M t ap voye w kot frè m nan yon fason pou m ta lese pale ansanm avè l. Ki frè? E pa nèg tout tan ki sou bay levanjil la? Mwen menm k ap pale oubyen ou menm? Non, ou wè, si se la ou mèt kòmanse kanpe la paske m pa, bon m espere tou ou pa gen ide pou al ret lakay li a. Paske si se konsa, san mwen. Ou menm k ap kòmande m oubyen mwen k ap kòmande w? Non, ou prale san mwen menm. Franchman, ou wè, paske yon nèg Maten midi swa gon levanjil lap bay. Levanjil la ap itil ou wi. Oh. A di kou mal bwa la li di m eh ou wè bagay sa nan tèt ou a raje sa ou retire l. E sa ki sa ki sa ki Non manman non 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 ou wè si se pou sa non. E si yap mete nou deyò nan kay la? Manman ou mèt ale pou kò w. Sa mwen menm ok map jere tèt mwen map jere tèt mwen ou mèt ale pou kò w si se lakay li m pa lakay nèg sa vre. E pa fòt ou non. Mwen sitire. Sitire kote sa? Ok silans de tout fason. Pase kote l pito. Ou mèt pase kote l, si l ba w kout bra wa bay paske anfèt m ap tcheke kay patnè m nan ba mwen si m pa jwenn yon bagay manje paske mwen anfèt m p ap ka ret konsa. Kòm ta nèg yo anba a di pa t gen anyen chak nèg te pran pou yon ka vire lakay w pou sa t genyen a di m ap pran rive anba ankò. Men m ap vini, m pral anba kote tonton m pa konn sa l a di. Ok. Manman. Oh, m panse mwen menm ki se sèl gason, fò m jere, fò m jere tout bagay anfèt. Men si se pou kay tonton, non, negatif. Negatif. Mwen m pa pral lakay misye a vre paske li pral ban m levanjil la, mwen m pa pran nan men l.